Bòd, bòd, bòd. Bonjou, bonjou, bonjou. Bonjou oubyen bonswa, kèlkeswa lè nou ka pran bon ti tan pou nou gade videyo sa. Kisa m vle di pa la? Mwen vin salye nou. Mwen gen lontan m pa pale avèk nou. Mwen vle fè yon ti pale ansanm avèk nou. Men m pa vle pale pou pale. Ni m pa vle pale kwak se pou m deranje zòrèy pèsòn. E m pa vle moute sou videyo kwak jis se pou m ta deranje je pèsòn. Men m konnen se pa tout moun ki renmen m. Konsa tou se pa tout moun k ap vle tande m. Se pa tout moun k ap vle tande m. Jezi Kris te vin sou latè. Poukisa? Pou limanite. Kisa l te konn di k te mal? Verite. Konbyen moun ki te trayi l? Nou pa konnen. Dè milye. Kisa yo te fè avè l apre sa? Yo te remèsye l? Oubyen pou pi gwo remèsiman li te jwenn? Kisa li jwenn kòm rekonpans? Lamò. Mwen konn tande granmoun yo di, lè yon timoun dezòd, li modi, lè yon timoun, yo kab modi w nan kenenpòt fason. Ou ka tounen gwo wòch, ou ka tout bagay. But, Jezi Kris li menm pa t vin fè sa ki mal pou yo te sakrifye l. Bon, mwen menm, mwen se yon bwa chèch. M pa bezwen fè byen, m pa bezwen fè mal pou mwen rekòlte mal. Mwen ta fè byen senpleman, m ap rekòlte mal. E nan sosyete sa n ap viv lan, se pa tout moun ki pozitif vre. Konsa tou, se pa tout moun ki negatif. Petèt, sa w ta renmen m di devan w nan, ou ta renmen m di, ki pou soti nan zòrèj ou pou ba w yon angouman pou tande m, ki pou ba w apeti pou w al gade m nan, se pa li m vin di. Men se domaj. Si w te gentan konnen, ou t ap mete ki pawòl, ou t ap mete pawòl nan bouch mwen, ki sa w renmen tande e ki sa w ta renmen tande, e tout sa pou m ta di w, tout sa w ta vle tande. Men se domaj ou pa fè sa. M ta pran mwen fè l, paske m pa twò rebèl, m pa yon rebèl. M kwè ke si m ta yon militè, m pa t ap militè rebèl. Kisa m vle di pa la? Mwen salye nou yn konbyn fwa. Yon lòt fwa ankò m salye nou. E nou gen lontan nou pa pale. Entènèt kounye a pa fè lòt hit, son yon sèl hit ki genyen. Hit lan se kowonaviris. Sa fè m di entènèt, se paske l mondyal, paske se sou mache mondyal la l ye. La se yon bagay mondyal. Pandemi sa a fè tout moun monte entènèt. Men, kisa pou yo pote? Yon ti konsèy. Pa bliye, menm si nou wè m pa gen kach nen an la, m wè kach nen ap de ki bagay mwen konsa, m pa abitye. M gen kach nen, m pa mete l. Men lè n ap soti nan lari, toujou chonje, li mèt ak yon ti mouchwa. Li mèt avèk yon ti mouchwa. Nou wè ti mouchwa moun yo konn vann nan, konn vann yo. Gen moun ki rele yo mouchwa barikad, wòkfanm, wòkfam, m pa konnen kiyès nan yo ki te pwodui l. Men se yo ki te plis envante l pou le moman. Moman, pou lè moman pase. Lè moman pase yo. Men, nou menm ki se Ayisyen k ap tande m. M pa konnen loke se a, kèlkeswa moun ki ka tande mwen. Paske m kwè entènèt bay yon pakèt aksè kounye a, yo ka tradui videyo an, yo ka tande l nan lang yo vle. Men m mande, lè nou soti nan lari, pa fwote twòp avèk moun. Pran 2 mèt distans. Se sa fè moman la, m kwè lanmou pa fè, pa fè, pa gen aksè nan moman. Lanmou rete fèmen anndan yon bwat tiwa. Senpleman gen anpil moun, lè nou ouvè bwat tiwa nou, n ap jwenn lanmou ouye wi. Paske akoz koze kowonaviris sa, anpil moun pè moun. Men jis avan moun nan te pè w, li pa t vle kole sou ou, ou menm ki te demontre l ou pè l avan. Men pa inyore pèsòn, sepandan. M kwè kounye a si yon moun ou bezwen fè moun kouri kote w, lontan se te kenenpòt peta tire, tout moun kouri. Men pou le moman aktyèl, ou pa bezwen gen peta, ni ou pa bezwen lage yon bonm. Senpman, depi w estène senpleman, ou sèlman estène, tout moun kouri. Menm mwen m sispèk. Moun nan touse senpleman, tout moun anvi kouri kite l. Kisa m vle di pa la? Pwoteje tèt nou. Swiv e aplike. Aplike tout konsèy yo ban nou yo. E kisa l ye pa la? Lave men nou. E gen de travay n ap fè, toujou itilize gan pou nou pou pwoteje tèt ou. L ap bon pou mwen, l ap bon pou ou, menm si ou pa konnen m, menm si mwen pa konnen w, men jis mwen konnen n ap viv nan yon mond ki gen èt vivan. Ata animal yo, yo sipoze itilize kach nen, paske m wè kote chyen ap mete kach nen. M pa konnen si se yon montaj pou m pa fin kwè l, paske e pa t anfas mwen sa te fèt, men se wè m te wè l atravè Facebook, menm si moun gen dwa pale la, gen dwa se yon wobo k ap pale, gen dwa se yon moun. Bon, m pale piti, m pa vle pale twò fò, men se jis yon ti mo dankourajman, yon ti mo de fòs, m pa bezwen di l fò. M konnen nou. Anpil moun ki pral fè teori a, ki pral di wi, tout koulè moun. Wi, se sa fò w jwenn. Depi zye w kale, depi w pa avèg, w ap wè tout koulè moun, w ap wè tout koulè bèt, w ap wè tout koulè bagay. Epi depi w pa soud, w ap tande tout koulè bagay. E depi w ap viv sou tè sa a, w ap fè fas avèk tout koulè maladi, tout vye pandemi. Bon, pou nou avanse, e lòt konsèy lan, pa bliye, lè nou sot nan lari, lave men nou. Sa rann tout moun ka pwòp, si ou vle. Ayiti fè anpil toya. Se paske yo pa konnen. Men yo pa, vwa Bondye mèt te pale, yo pa t ap tande, vin pa wè mwen menm. Ayiti di pa gen kowonaviris. Poutèt yo jwenn pati politik, nèg y ap fè politik avèk yo pran kowonaviris, y ap fè politik. Avan menm li te gentan rive Ayiti, kòb te gentan kòmanse debloke. Se sa yo di. Se pa sa m wè, ni se pa sa m konnen. Men pèp lan, olye pou ta priye, olye pou ta fè plis pridan avèk maladi an, se kòmsi y ap rale l sou yo pito. On pakèt boule bokit pou yo pa jwenn dlo pou yo lave men yo. Malgre yo te gen yo te gen dwa gen bokit la, e yo pa jwenn dlo potab paske Ayiti gen yon pwoblèm. Nou gen 3 bagay ki se liks pou nou. Liks, ki liks, travay, paske se travay ki pou bay lajan, pou bay tout bagay. Ki pou bay manje tou. Nou gen libète, sa liks pou nou. Epi nou gen lòt bagay la, jistis. Nou gen 3 bagay ki se liks pou nou. An Ayiti, pa gen jistis, pa gen libète vrèman, e pa gen travay. Nan travay, ou fè kòb ou manje, ou fè kòb ou abiye, ou fè, si ou jwenn moun ap mache sal, se paske li pa travay, paske li pa gen lajan, paske li pa gen, ok, pa gen matirite. Si te gen matirite, li t ap fè plis bagay pase sa. Ou wè mwen menm, pandan m ap pale a, si m te gen, si m te ka, se mwen k konnen konbyen moun ki t ap pale sou non m, si m te ka, si m te gen, se mwen k konnen konbyen moun ki t ap manje byen sou non m, e k t ap byen abiye sou non m, e k t ap dòmi alèz sou non m, si m te gen. Men se domaj. Men Dye li menm, se li ki bay. M kwè tout sa l fè, li fè l selon volonte l. Pandan l fè tout sa l fè, l fè selon volonte l, m pa vle pou pèsòn konfonn sa k ap fèt yo. E sa k ap fèt lan sipoze fèt, e l te dwe fèt deja. Paske l te gentan ekri. Pwofèt Jeremi te pale de sa, l te fè anpil moun konnen ki sa ki kowonaviris. But, gen moun ki panse kowonaviris lan, konnen yo di kovid 19, yo panse se an 2019 pou la premye fwa kowonaviris kòmanse, anpil moun kòmanse atrape kowonaviris. Se pa vre. Nou pa t konnen, nan lè sa m pa t la, ou pa t la. Sa fè ke w pa ka konfime si se vre. E sou le tit de kowona, mwen pale de kowona, e pou moun k ap tande m pou premye fwa, gen anpil moun ki pa ka di non an byen, menm jan mwen menm, mwen di l, m pa menm konfime si l byen, paske se pa mwen ki te jwenn non an. E lè non an te la, m pa t ko la. Men m mande nou anpil eskiz. Si m ta fè yon ti fot, ta gen yon ti fot ladan l, nan fot m fè a, nou ka pran yon ti koreksyon ladan l. E fot pa janm ti fot, se yon gran fot. Men nou ka pran yon ti koreksyon. Petèt, kowonaviris. Sa m te aprann de kowonaviris. Paske mwen yo voye l yon boul tou won e ki plen pikan sou li, menm jan avèk Moun ki konn ti kongkong, menm jan avèk ti kongkong. Moun ki konn yon bagay ki rele labwapen, yon fwi, labwapen, ki gen 3 non. Lab, ki se pye a, epi li se yon bwason ankò, epi li se yon pen, ki se labwapen. Men gen moun ki rele l labapen. E konsa tou, nan lòt lang yo, pou espanyòl ou ka di pan de fruta. E pou anglè m pa konnen, m pa pale lang sa yo. Men sa m tande a, bold, nou pa ret sou sa. M pa pwofesè, m pa pwofesè, m pa vin montre nou pyès moun ki lang, paske m pa pale okenn lang apre kreyòl. Si pa t gen kreyòl, m konsyan ke m t ap bèbè. Nou menm tou konnen gen anpil nan nou k t ap bèbè si pa t gen kreyòl. Kowonaviris, li kraze lemond. Li kraze entènèt. Yo fè tout jwèt avè l. Yo jwe avè l pandan se tan moun ap detwi. M ap swiv pandan 2019, depi an fevriye, kòman gran mas pèp ayisyen an kanpe. M pa di ti pèp. Paske e moun ki frekan ki di ti pèp ayisyen. E fò ta frekan anpil. Nou gen yon gran pèp. Le mo pèp se non vanyan nou. Pafwa gen moun tou k ap di pèp, yo pa ka ekri l. Poutèt ki sa, lekòl, edikasyon parèt liks anndan an Ayiti. Li pa fasil, li difisil. Se pa tout moun ki ka ekri non vanyan yo, men non vanyan nou se pèp. E petèt, pafwa gen moun ki pa ka ekri pèp la, se paske e ansyen yo, e moun ki gen nan men yo p ap fè sa ki merite, e moun ki gen yo vin chich, se sa ki rann. Pèp la t ap kouri, yo te bezwen kraze pou Jovenel, yo bloke tout wout pou Jovenel pa ale, epi yo ap pase moun nan rizib. Yo di wi, yo bezwen voye Jovenel ale. Mwen se te yon rizib, paske mwen gentan konn se yon rizib yo t ap fè. Mwen gentan wè nan betiz yo t ap pase moun. Sou moto plizyè fwa, yo fè menas. Nèg yo fè agresiv. Nèg yo nan lari a, yo di pasifik, epi se agresivman. Moun konn menase m kou sou moto. Men m pa t ko pran kou, m di Bondye mèsi, paske si m te pran kou, m te ka mouri, oubyen tou m te ka remèt yon moun kou, m te ka di yon move pawòl ki pa t ap byen. Malgre pafwa, ou konn ap fè pridan pou pa di move pawòl, e tout sa w panse ou di ki te byen, e se li ki mal. E nan moman sa a, yo lonmen non Jovenel, Jovenel se yon gwo, pèsonn pa pè l. Men kowonaviris, pèsonn pa kab wè l, e tout moun pè l. Se la m ta pral ansanm avèk ou. Tout sa ki pi piti, li pi danje. Tout sa ou wè pi piti, se avè l pou pran anpil prekosyon. Se sa m vin di w pa la. Fòk nou pran anpil prekosyon avèk tèt nou, e avèk moun n ap viv, tout antouraj nou. Paske nou wè menm jan, m pa nan politik, men m santi ke se politik, paske lè ou sot yon kote, ou wè yon kafou, yo met yon dife ladan l, se pa grangou. Se te grangou, ta met dife a lakay ou, bouyi fèy te ou bwè. Ou ta met dife a lakay ou, ou bouyi dlo sèl ou bwè. Ou t ap soufle l, depi l cho, li gen sèl ou bwè l, ou t ap kouche dòmi. Ou ta pral bwè dlo dèyè dlo. Sa di sot bwè dlo sèl, epi pou ka dòmi ou bwè yon ti dlo. Menm jan, lè ou wè chalè a twòp an Ayiti, moun y achte yon fresko yo bwè. Pandan ou fin achte fresko a, si ou vle ou ka achte 2 chase dlo dèyè l ou bwè. Epi, n ap sèt, n ap avanse. E, men sa m vle di nou pa la. M pa vin pou m fè kòb sou entènèt, m pa konn kòman yo fè kòb, m pa vin fè kòb. Men m vin pou yon ti konsèy pou nou. Kote pye m pa ka pile yo, kote zye m pa ka gade yo, kote zye m pa ka rive fikse yo paske zye m kout. E kote vwa m pa ka rive yo paske m pa gen otè, m pa gen non, m pa gen sinyati. An Ayiti, si w bezwen gen sinyati, ou bezwen pou non w travèse oseyan, fòk ou antre nan politik, fòk ou asepte pou yo pilote w, fòk yo asepte pou yo mete san nan pla men w. Ou wè pla men m? Li pa gen san. Li pa touye moun, ni li p ap touye moun. Men an Ayiti, si w ta bezwen, kwak ou se yon atis, fòk ou asepte pou dèzòm kowonpi gate w, fè w pouri. Nèg la pou travay avè l, fòk li voye w al touye moun pou li. Ou wè nan legliz la, pou w viv nan legliz an Ayiti a byen, fòk ou ka fè silans, fòk ou bèbè. Menm jan nou gon bann pèp k ap rele anmwe, epi nou wè se yon bann bèbè k ap rele anmwe. Konprann? E anmwe yo a soti klè, san yo pa konnen. Si w ta bezwen viv byen nan yon legliz an Ayiti, fòk ou ka bèbè. Fok ou ka bèbè tout sa yo ba w pou pran, pou fèmen je w pou pran. Pandan mesaj la ap preche, sa ki preche a se pa reyaksyon an ki fèt. Sa n ap preche a, se sa fwa w ap toujou jwenn anndan legliz la gen chire pit. Predikatè ap toujou gen pou gen pwoblèm avèk pastè, avèk trezorye a. Lè predikatè a jwenn yon ti kal mesaj, menm si se achte l achte plas la, ou pa konn kote l te predike, ou pa konn kote l te, kiyès ki te mete l nan plas predikatè, lè nèg la di w se apòt, ou pa konn kiyès ki te mete l apòt, apòt nan kisa, konbyen legliz li fè, ki kapasite l genyen, konbyen, kote l ka, kote l ka ini yon staff, ki konsèy li ka pot pou yon staff. Li di w se apòt. E ou menm ki pa t konnen w rive nan rasanble kote l mache a, yo di w men apòt, apòt la pote tèl bagay pou ou. E apòt sa a pa pè, l sovaj, nou konnen. E si n ap pran egzanp sou apòt Pòl, ki te Sòl de Tas, lè l te vin apòt, li pa t kwè nan tèt li. 13 ane l fè ap preche levanjil de Jezi Kris. Li pa janm kwè èske, pliske l pa t pran fòmasyon nan men Kris lan, li pa kwè ke èske se levanjil tout bon l ap bay. Kisa l fè? Bon, pou l te ka kwè, li te chèche jwenn mesye ki te ini avèk Kris yo, lè disip yo, ki se Pyè, Andre, lòt ankò, lòt ankò, pou l te kwè, pou l te ka konprann èske se verite. Èske sa l ap di a, èske l kwè? E l fè 3 fwa kot mesye yo l pa jwenn. Jodi an nou gen apòt, tout legliz gen apòt. Tout legliz plen pastè. Ou preske pa jwenn evanjelis, yon evanjelis anndan yon legliz. Paske yo pè fè evanjelizasyon. Men si w se apòt, ou te ka konstwi legliz, yo p ap konstwi legliz vre. Menm si yo te konstwi 10 bwat alimèt, oubyen 10 gildiv, pou yo te met, kòm ou yo te ini asanble a, paske legliz se mwen menm, legliz se ou menm. Menm si yo te fè 10 tanp, oubyen yo te fè 10 ti pil grenn alimèt, pou y al met nan ti bwat alimèt, yo t ap beni. Pandan yo pa fè l, mwen menm m pa fè l, mwen senp yon sèvitè, mwen senp yon sèvitè de Dye vivan. Mwen pa bezwen plis pase sa. E m pa vle pou Dye ban m apèl plis pase sa. Paske m pa gen konesans pou sa. Paske jodi an depi nèg la ka al lekòl, li pa al lekòl pou l aprann ni agronomi. Bon si l te al, si l al etidye agronomi apre l fin etid klasik li, li te antre nan inivèsite. Si l ta al nan agronomi, li pa t ap ka plante pye bwa. W ap wè peyi se dlo. Ayiti plen agwonòm, pandansetan pandan yon ti lapli tonbe, dlo anvayi moun. Ayiti plen enjenyè, anvan yon tranblemanntè te pase, tout kay kraze. Se youn nan bagay nou pa ka konprann. Men, nou p ap ret kanpe sou sa yo. Kisa m te vin di nou pa la? Lave men nou. Kenbe prensip yo. Pa dezobeyi otorite lokal yo, kèlkeswa otorite li te a, pa dezobeyi l, depi l pase yon lòd. Kit ou te pastè, kit ou te evanjelis, kit ou te sa w te ye a, e kit ou te yon bòkò, men tande lòd yo. Lòd yo konn bon. Depi w saj, sosyete a pral wè w apre, paske fò w asepte bese ba menm jan ak yon poul, epi apre pou w vole wo. Ebyen m salye nou. M renmen nou. Pa bliye tou, abòne chak ti videyo m lage wap ka wèl. Paske m pa vin di plis, m pa vin voye moute. Menm jan gen moun ki di map voye moute. Nou chwazi di map voye moute. Sa se sak nan lespri w. Sa se sa w renmen an. Se sa tèt ou, se sa ki soti, sa ki nan may ou. Plis ke w konnen w konn ap voye moute. Ou santi m negatif devan w plis ke ou depase negatif. Paske tout sa w fè se negativite. Ou pa fè aryen ki pozitif. Ok? Mwen se sof, mwen sof, mwen se yon moun menm jan avè w. Mwen se yon moun menm jan avè w ki pa gen menm reyaksyon ansanm avè w e ki kwè nan tèt mwen. Kwè nan tèt ou. Fè piblik la kwè nan ou, men bat pou fè bagay ki bon. E lè ou fè sa ki pa bon an, m pap ba w manti. Ti pèp sa ou tande yo rele pèp la. Monchè, y ap masakre w. Y ap masakre w. Paske, pa gen Jezi Kris ankò k ap pral ekri pou ou. Yo p ap mennen w ba yon Jezi Kris k ap ekri pou ou ankò. Ayiti, menm si se nan prizon yo te mennen w, chèf prizon ap fè masakre w. M pa ta bezwen di w, kèlkeswa kote w ale a. Jezi te di, moun ki konnen w pa peche a, voye premye wòch la. Pou l te demontre tout moun ki te la yo te peche. Men p ap gen sa ankò. Bat pou fè byen. M renmen nou. Se san ipokrizi, san rankin. Koze k gade w si w gen rankin. E si w pa renmen m, m renmen w kanmenm. Kèlkeswa moun ou te ye a. E bò moun plis renmen, m renmen tout moun. ki tèt yo pa an plas. M renmen tout moun ki, kòman m rele yo nan sosyete a. M pa wè ki non m te ka ba yo. E chak moun ki panse ke sosyete a ka rejte w, mwen m renmen w. M renmen w plis ke tèt mwen. Ke Bondye beni w. Jodi a se dimanch. Ah, m pa t sonje ba w non m. Se paske w pa renmen gade videyo wi. Si w te renmen fin gade videyo, w t ap konn non m. Non pa m se Rogenis Pierre. Dakò? Mwen renmen nou. Ke Bondye beni nou. Sa pou m di nou. Tchaw. Pote nou byen. Ke Bondye beni nou. Bondye ap pran swen nou. Menm jan l pran swen m jodi an. M gen dwa fin pale demen m mouri. M ka fin pale pou m di demen. Apre inèdtan la ankò m mouri. Oubyen apre 2 minit m mouri. Se lòm nou ye. Paske ti souf ki nan nou an pou nou. Lè mèt li pran l, fòk nou asepte. Se sa fè ke pandan n ap pran swen kò nou, pran swen nanm nou. Pandan n ap pran swen nanm nou, bat pou nou pran swen lespri nou tou. Pou lespri nou byen dispoze pou l jwenn bagay pozitif. Dakò? Bat pou lespri nou rete pozitif. Ha! M gen yon grenn bagay m t ap rete pou m te di nou. Mèsenè yo. Kisa k mèsenè pou ou? Menm jan ou renmen poze m kesyon. Kisa k ka mèsenè pou ou? Kisa k ka ame selès pou ou? Ou pa konn sa ki ame selès, se li ou ye. Si ou li menm, ou pa renmen poze m kesyon. Poukisa ou ògeye lè m pale de li? Poukisa ou ògeye lè m pale de moun ki negatif? W ap poze m kesyon, mande m kisa ki negatif pou ou? Si ou pa sa, kisa m vin fè fòmasyon pou ou? M se pwofesè ou? Nan bouch mwen w ap tande afè negatif, nan bouch mwen w ap tande y ap pale de ame selès. Pa fè sa monchè. Ann chache kolabore nou. Ann konnen ke nou komèt erè nan sosyete a, pa gen moun ki pa fè erè. Mwen fè erè, ou fè erè. Kisa nou ye? Nou pa yon wòch. Wòch la fè erè wi. Avèk Dye. Se sèl je Bondye ki ka wè lè wòch la fè erè. E ou menm, lè w fè erè kiyès ki ka wè w? Mwen menm? Non. Men ok, videyo a twò long. M konnen ou pap pran tout 25, ou pap pran tout 25 minit pou ta gade m. Men ok, se jis se te frè w Ojenis. Mwen salye tout moun entènèt yo. E mwen di bonjou avèk tout moun. E mwen di l bonswa tou nan lè ou ka tande l la. M renmen w. Ou menm ki pa renmen m, Bondye beni w. E sa ki renmen m tou, plis benediksyon. Dakò? Babay. Tchaw.